Hey, mesye. Jan m chèlbè la, kòman chemiz sa fè chire la, mesye? Kòman li fè chire la? An, kounye a m sonje marinad m t ap manje avan ya. Sa vwazin nan te ban m anba. Ay sere ladan l. Men ni. Chire chèlbè an m la. Chemiz lekòl an m. Tonton m di, poukò w ka fè lòt chemiz? Ak li m fè tout ane a. Men rat manje. Sa m ap fè la? Yo! Kote, an. Yo, m ap rele w lontan la, soti m ap soti, kouzen. Kòman w fè pe chèlbè pase m? Bon, konnen m toujou fre, monchè. Soti m ap soti. E kwa w ale la? Ban m lakou non, konnen nou de chèlbè k ap mache, monchè, wi, ann ale. M pa sot ak timoun non. Kòman w pa sot ak timoun nan an? M pa sot ak timoun. Sa k fè sa? Èske w ka tounen la fini? Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Kòman tounen lafimen? M pa, w ap soti kòman w ap lafimen kòman? Èske w ka tounen lafimen, bòs? E pa soti w ap soti? Wi. Lafimen mwen, nèg la pa pase pa fè. Misye nèg sa pa janm fè. Yo poze non nèg, misye sa pa janm fè. M di nèg ap soti, misye sa pa janm fè. Oh, bon di lafimen. Wi. Anben, m pa ka tounen lafimen. M pa ka tounen lafimen, sa w ap fè? W ap fè m tounen? M p ap ka mache ak ou. Sa w p ap ka mache ak ou? Lè m tounen lafimen, ou sa w ap tounen. Konprann byen. Lè fin ankò, ou wè peyi a pa bon. Sa peyi a gen? Ou wè peyi a pa bon monchè, y ap fè trafik, trafik ògàn ou wè pa bon. W ap byen pale. W ap byen pale la. Bon m di w yon bagay. Ou wè koze trafik ògàn sa? Tande byen wi peyi a. Pou yon nèg milyonè nan peyi Dayiti, se sèl bagay sa k ka fè w gen lajan. Èske w janm wè yon nwa gen kòb nan peyi Dayiti? E menm si yon nwa ta va gen kòb, milat yo p ap janm bay pase. Bon m di w yon ti bagay byen. Ou konprann m ap di w la wi. Ou konprann, tande byen sa m ap di w la. Ou wè peyi Dayiti, se yon peyi ki p ap janm chanje fasil. Ah John tou met sa sou seminè. John mete sou seminè. Mete, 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 mete. E nou tout ka fin mouri peyi a pa janm chanje. Bon m di w yon bagay. Kisa yon moun, ki biznis yon moun ap fè nan peyi Dayiti pou milyonè, pou milyadè? Si se pa zam w ap vann, si se pa kokayin w ap vann. W ap pale twò bèl. Woy, woy, woy. E trafik kokayin nan gen lajan ladan. Vann yon kè, yon ren, men sa koute chè. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Sa di w pa ka pa gen kòb nan. E lè w ap vann yon mak lam? Timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Ha? Ou wè kounye a m ap pale, ben se ya ko tapaj ap fè? Tapaj? E pa komès? Tapaj ap fè ou twò piti wi. Ban m di w twò piti. Non, piti. E pa sou zòn ok, ban m di w. Wè pa, wè ta, pa mache ta. Paske mwen, kote m ka tounen lafimen, m ka tounen van, m ka tounen tout sòt de bagay. Ok, wè soti, a kilè w ap vini? M ap vini a minwi. A minwi? Wi. Hey. E pa vre. Si w ka tounen lafimen, ann ay wè. Tounen lafimen, w di la. Si w ka tounen lafimen, ann ay wè. Pridan, nèg yo pa jwe deyò a pridan. Ou tande? Sa vle di se sèl konsa milat yo ka gen. Ou tande milat, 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 se sèl an fason sa moun. Lè fini bif lafimen sa ke tonton m bwè fèy. Ah, ou pa ta believe that? Ak tonton? Se tonton m yo di k lougawou nan zòn nan. Li k ap kòmande Ah, tonton lougawou? Ou pa ta kwè sa. Li k ap kòmande. Dèfwa mwen anndan, pòt la fèmen. Gade, gade mwen kochon kabann nan. Ah, men i ka konn M pa konn kote li pase. I ka konn vwayaje ankò, wi. Kòm ou di papa w, oubyen tonton w konn kouri lougawou konn tounen galpòt, mwen pa wè si towo pase. Ki fè la? Hey, m poko rive nan nivel sa papa.